Anbasadè Mali yon jèn ayisyèn m renmen tande l anpil e m toujou swiv li sou Facebook tout sa l di. Li toujou panche l sou pwoblèm Ayiti pou l wè kòman Ayiti ta nan yon lòt faz. Men malerezman an Ayiti yo pa janm reponn, yo pa janm tande moun ki fè dè analiz sou pwoblèm peyi a ki ta renmen wè chanjman pou Ayiti. Marlie te poze yon kesyon, ant 11 milyon abitan ki ap viv Ayiti an avèk 4 milyon abitan k ap viv andeyò de peyi an, ki diferans ant ideyoloji moun sa yo? Sal tande Marlie epi n ap retounen pou n reponn ak kesyon Marlie poze an. Ok, m t ap reflechi sou de twa bagay e m te vle mande nou sa n panse sou sa. Ki diferans ki genyen ant Ayisyen k ap viv ann Ayiti ak Ayisyen k ap viv nan dyaspora a? Èske mantalite yo diferan? Si n ta ranplase 11 milyon Ayisyen yo di nou k ap viv ann Ayiti a avèk 4 milyon k ap viv lòt bò yo a, èske n panse Ayiti t ap chanje? Ede m byen analize kesyon sa a souple. M ap tann repons nou. Pou n reponn ou avèk kesyon an Marlie, si 11 milyon abitan ki ap viv Ayiti an ta sòti, 4 milyon ki ap viv deyò an ta rantre, ap gen yon chanjman total kapital. Rezon an, depi jèn nan kite Ayiti, li gen yon lòt vizyon. Vizyon l se pou l avanse sou pwogrè. Anpil jèn Ayiti, sa k fè peyi an vin rive nan sitiyasyon sa a, anpil ladan yo, yo leve jwenn paran yo ap fè pou yo, yo tou rete sou tann moun fè a, yo pa janm chèche anyen, e yo vin ap atann se prezidan prezidan ki pou fè pou yo, e pandansetan yon prezidan pa yon dye, li pa ka chanje yon peyi. Se travay pou w travay pou sitiyasyon de vi w chanje. Kèlkeswa sa w gen nan men w lan, ou kapab fòje w pou w viv avèk li, fè yon jan pou w jwenn yon benefis nan lavi. Nou kapab di, depi jèn nan rive aletranje, li retire sans konplèks sa nan li menm pou l fè yon fason pou l viv. E lè moun nan nan dyaspora, souvan ke yo konn panse s on pye ki ap donnen lajan pou moun sa yo. Se travay moun sa yo travay di, dèfwa travay yo pa t ka fè lakay yo akoz de kritik, diskriminalite, yo pa t janm kapab fè l, yo rive yo jwenn gon lòt estrikti nan peyi ke yo rive an, nòmalman yo travay pou yo kapab fè yon jan pou yo amelyore kondisyon de vi yo. 4 milyon de pèsòn sa k ap viv nan peyi a, si yo rantre Ayiti, se pa ak richès non yo pral chanje peyi a, men se yon lòt mantalite Mali yo vin genyen. Konstriktiv. Nòmalman mantalite yo chanje, yo p ap antre nan kesyon baz toupatou an, se bagay sa ki tounen yon pwodui chimi pou peyi an k ap detwi l. Marlie, pa analiz mwen menm, 4 milyon pèsòn ki nan dyaspora, tout p ap rantre e tout pa gen menm vizyon. 11 milyon ki ap viv an Ayiti an, tout pa gen menm vizyon. Se franchiz anpil ladan yo pa jwenn. Dirijan yo pa admèt pou pèsòn ba yo konsèy. Gen anpil nan 11 milyon an ki kapab fè yon jan, ki gen anpil rèv, men yo pa jwenn opòtinite Mali pou yo avanse, pou yo fè sa ke yo ta dwe genyen pou yo fè. 4 milyon moun sa, yo pa rich kote ke y ap viv lan, men kondisyon de vi yo chanje, si yo gon pwoblèm, yo imedyatman y ap gen opòtinite al lopital. Swen de sante an, li pa yon liks nan lòt peyi. Manje a pa yon liks nan lòt peyi. An Ayiti, ou rive jwenn tout bagay liks paske. Leta pa bat pou chanje kondisyon de vi moun. Dirijan yo, depi yo fin rive nan nivo, nan espas kote ke yo te vle ye an, yo pa bay pèp la regle anyen pou yo. Pèp la mèt ap soufri, pa gen kouran nan yon peyi, pa gen anyen. Nan lòt peyi yo, jèn nan gen yon bann bagay li fin abitye avè l e lè l rive nan peyi an, ann Ayiti, li pral bat fòk li genyen l pou l kapab jwi privilèj sa yo. Se la chanjman an pral ye a Mali, yo pral vle pou tout sa ke yo t ap viv aletranje an fòk genyen l Ayiti. Ap gen yon chanjman total kapital si 4 milyon sa a rantre ann Ayiti, 11 milyon sa a mèt di w li ap chanje tou. Anpil ladan yo ki gen opòtinite, ki ta dwe chanje l, ki pa ka chanje l, se koz Leta ki rann moun sa yo pa kapab fè anyen, ki konwonpi yo, moun sa yo pral jwenn privilèj tou pou yo kolabore, pou yo travay, pou n pote chanjman. Ann Ayiti, pi gwo pwoblèm nan, se Leta ki pa admèt, ki pa konsyan, ki pa vle chanjman, yo pran l kòm yon sous. Chak fwa sa a desann, sa a moute pou l vin gagote. Marlie, 4 milyon sa a mèt di w, anpil ladan, nou kapab di nan 4 milyon, an retire 3 milyon, se 3 milyon de pèsòn ki gen rèv, ki ta renmen wè peyi yo chanje, ki ta renmen wè Ayiti nan gon lòt figi, men politik peyi an, jan konjonkti politik peyi an ye an, m pap kache di w, si on moun pa pridan, w ap mouri, fanmi w ap mouri. W ap tèlman viktim, w ap kite viktim dèyè. Ann Ayiti, depi ou vle avanse sou echèl chanjman, ou pa gen viv pou ou. Se pi gwo pwoblèm peyi li. E, jèn sa yo, depi yo leve, yo pa wè lòt bagay, se chita sou yon ban, pran zam, kenbe nan men yo, vizyon banditizm lan se yo ki ap jayi nan yo menm, detwi frè yo avèk sè yo, e 4 milyon sa si l antre an Ayiti, se pa sa non l pral fè an Ayiti a Mali, se pa kenbe zam pou yo fè fas a fas non. M panse se pa sèl mwen menm ki gen vizyon sa Mali, anpil nan nou menm ki nan dyaspora, anpil jèn genyen rèv fòk Ayiti nòmalman chanje. E mwen menm Marly, spesyalman m ta renmen wè Ayiti nan yon lòt figi. Anpil nan jèn sa yo ta renmen vin envesti nan peyi yo, men moun ap mouri pi mal pase zwazo. Yon zwazo nan peyi etranje, lavi l gen enpòtans ke lavi yon moun k ap viv ann Ayiti. Kòman w konprann sa? Nan yon peyi, menm polisye k ap bay peyi a sèvis, yo pa aksepte dwa l. Si l gen yon ide, yo pa vle l pase. Kote sa prale? Men, nou ta renmen, nou menm ki nan dyaspora a, yo fè yon jan pou Ayiti, pou chanjman an fèt. Lojikman Mali, pou m reponn ak kesyon w lan m te di w, si 4 milyon antre ann Ayiti, ap gen yon chanjman total kapital. M panse si gen yon lòt moun ki ap fè swivi an, li t ap byen pou n ta reponn Mali avèk kesyon an pwòpman. Babay, n ap kwaze nan yon lòt videyo.